Hello fanatik mwen yo, kijan nou ye? Ebyen tonse, jodi a m pote yon video pou nou de kisa li ye, de EasyPay, kijan n ka fè depo an goud depi sou aplikasyon EasyPay la nan bank, kèlkeswa bank ke ou genyen. Ebyen tonse, ann lanse sou aplikasyon. Lè w rive sou aplikasyon, kisa w fè? Ou prale nan entèfas envoyer de l'argent. Ou menm ki poko telechaje aplikasyon sa, ebyen telechaje aplikasyon sa pou pa rate avantaj li genyen. Ebyen, ann ale. Lè nou rive la nan pati sa, kisa ke n ap wè? Nou wè dépôt bancaire, transfert d'argent. N ap rantre nan dépôt bancaire. E answit tou, kisa li ye? Konbyen kòb ke n ap voye? Pa bliye se yon depo an goud ke n ap voye. N ap pran goud la, epi to ke n ap chanje a tou, n ap pran an goud. Sa fè n pran an goud, se paske se an goud n ap voye. Pa egzanp, m ap voye 2000 goud. Ok, pa egzanp, 2000 goud. N ap ekri Ntose. 2000 goud la, yo wè yo touche yon frè de 195 goud. N ap seleksyone walè a, epi n ap fè soumèt. N ale, n ap pran bank. Lè fin pran bank kounye a la, n ap fè soumèt toujou. Ebyen, swiv etap sa yo de A jiska Z pou n fè depo a, pou n pa rate. Lè nou rive la, kisa n ap fè? Bank enfo. Kisa n ap fè? N ap chwazi peyi a, pa bliye se Ayiti, depo bank la se Ayiti ke n ap fè. Lè nou rive la, n ap chwazi Ayiti. Ok, nou chwazi Ayiti, n ap fè nom de la banque. Kèlkeswa bank li ye a, nou wè se Banque l'Union Haïtienne, pa bliye se Sogebank n ap pran. N ap pran Sogebank. Ok, pa bliye n ap pran nimewo kont la. Ebyen, n ap fin ekri nimewo kont la. Lè w fin ekri nimewo kont la, kisa w fè kounye a? W ap ekri nimewo kont la e benefisyè a tou. W ap ekri e prenon benefisyè a avèk non fanmi benefisyè a. Ok, lè w fin ekri non benefisyè a, w ap ekri nimewo telefòn benefisyè a pou nou ka resevwa kòb Ayiti a. Pa bliye, si w poko abone, abone. W ap fè soumèt, epi answit, n ap aksepte otorize EasyPay. N ap seleksyone ti flèch la, epi answit, n ap fè soumèt. Pa bliye ou menm ki poko konn aplikasyon sa, m ap kite link anba videyo a. Si w poko telechaje, al telechaje, w ap wè avantaj li genyen pou w ka kòmanse pwòp biznis pa w nan EasyPay. Ebyen, entonse se sa n ap fè, n ap fè soumèt. E kisa yo di? Yo di demann mwen an, li anvwaye. Mezanmi, sa sèlman. Pa bliye, kèlkeswa depo w ap fè, li gon nonb de tan pou kòb la livre sou kont bankè. Si se goud oubyen kèlkeswa dola, kisa wè, nou pral antre nan depo bankè dirèk la pou mwen konbyen tan, konbyen è de tan kòb la ap livre. Plis tan e 72 è de tan. Men maksimòm e 48 è de tan moun nan ap jwenn kòb la. Ou menm ki te apresye videyo sa, pa bliye like, abòne pou pa rate okenn videyo m ap mete deyò sou chanèl la. Se te Maestro Peter Pan.